M ap mande tout moun pataje videyo sa. Videyo sa l ap itil ou e w ap aprann ladan l. Ayibobo vodou, ayibobo tout frè m ak sè m yo ki pral gade videyo sa. Non pa mwen se Mètrès Bitasyon, fanm Gonayiv, pitit lwa Ginen yo. Si w renmen travay mwen, kite yon abòne, kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Pou w kapab toujou wè m, pou w kapab toujou tande m. Jounen jodi a, mwen vini pa konprann vodou. Moun k ap plede rele m yo, sitou mwen menm, ni pou lòt ougan. Moun pa al kay ougan pou plezi. Moun pa al kay manbo pou plezi. Moun pa al kay espri menm pou granmesi. Kèlkeswa kote ki gen espri, ou pa jwe a sa, ou pa al rele espri san bezwen. Mwen toujou di nou sa nan live e ni nan video jodi a map fè li sou paj sa. Pran san nou pou nou konn kiyès nou ye. Pran tan nou pou n konn ki kote n sòti. Panse byen pou n konn ki kote n pwale. Pa bliye nou tout se an misyon nou ye sou tè sa. Nou tout gen pou n travèse. Avan ke n travèse, an nou pa twò kouri dèyè lavi a paske nap mouri nap kite lavi la, lavi ap toujou la. Nou pral viv vi nou yon lòt kote nou menm toujou, yon lòt peyi ki se Alada. Ok. Ougan pa yon plezantri, menm si nou wè li ap vann 3 pou 5, 10 pou 5 nan TikTok la, sa yo se moun kap defann lajan pou yo manje, se moun kap eseye soti tèt yo pou yo manje lajan sou do moun. Ou pa al kay ougan si pitit ou pa malad, si ou menm ou pa santi ke tout sa w fè pou yon maladi ou genyen, ou pa ka jwenn tretman kay doktè, kounye a w ap di ban m al fè yon leson pou m konn sa k ap pase èske s on bon maladi. Konsa tou, ou gen dwa s on moun ki pral moute yon biznis, Ou pa kwè nan bitasyon w, ou son moun ki rejete bitasyon w, ou ka di banm al kay yon ougan pou m al mete pwen nan biznis lan. Konsa tou, ou gen dwa bezwen pran pwen, gad, lòt bagay sa yo, ou ka tcheke yon manbo, yon ougan. Men pou plezi konsa, mwen menm mètrès m gen moun ki konn rele m, li di m li bezwen fè leson. M di leson? M di, ou gen moun malad, non sèlman m pa fè leson an distans, paske bagay dèyè telefòn sa son bagay fwod li ye, son bagay scam li ye, m pa fè l mwen menm. Pa gen okenn lwa ki pral vin chita ap pale a moun nan telefòn, telefòn li devan l, l ap rele lwa nan tèt li, epi lwa vini l ap pale avè l. Ok? Si tout fwa ou son moun ki pran kout pyès, ou gon maladi, ou bagay, ou ka al kay ougan. Gen anpil nan nou k konn gen pwen, nou pa konn ki kote nou jwenn pwen paske nou mache kay ougan pou granmesi. Gen de pwoblèm ou gen w ap andire, ou pa bezwen al kay ougan. Menm si se te moun ki te dèyè sa k ap fèt la. Menm si se te moun ki t ap atake w. Ou pa bezwen al kay ougan. Depi ou jwenn dlo, ou jwenn yon balèn, ou adrese w, ou mete pye w atè pou konekte avèk bitasyon w, pou mande l deblokaj, pou mande l jistis. Bitasyon w pa gen anyen l pa ka fè. E ou gen dwa rive kay yon ougan ki ougan, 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 l kite ougan dèyè wi, l kite manbo dèyè, l pa ka fè anyen pou ou san otorizasyon bitasyon w. Donk, sispann mache kay ougan pou plezi. Sispann mache kay manbo pou plezi. Paske mwen menm, pou mwen menm, mwen vin mete sa yo se plezi yo ye. Pran tèt nou mesye dam frè m ak sè m yo. Paske se nou menm jounen jodi a k vin fè yon pakèt nèg ki danse lwa, ki panse yo se ougan, ki pa vle al travay. Yo pran travay se sèlman pou nou menm. Pa bliye vodou pa metye. Sa fwa prè 90 pousan ougan, manbo jounen jodi an, yonn pa gen metye, apa chita sou tiktok oubyen chita anba perisil yo tann yon moun vin limen yon balèn. Si kòmsi pwen an fè gad la oubyen pwen an fè on mwa 2 mwa li pa rale moun vin fè leson yap fè on mwa 2 mwa yap benyen chen paske yo pa gon metye yo pap travay yo pap sekle latè yo pap fè chabon yo pap plante yo pap rache yo nan peyi etranje yo sou blòdè yo pap fè anyen. Si vodou se te metye, tout ayisyen tap gen metye yo pa tap bezwen al aprann metye. Paske tout ayisyen se vodouyizan. Tout Ayisyen te ne ap tou, t ap tounen avèk metye, yo pa ta bezwen konn gen metye. Sa fè w ap wè twa ka ougan de nos jours, yo sòt menm non yo pa ka ekri. Manbo de nos jours menm non yo pa ka ekri. Poukisa yo gentan konnen yo se manbo, yo se ougan. Yo tou met tèt yo nan plas Bondye lavi a. Se la nou echwe a. Konnen n ap toujou pa renmen pawòl mwen. M renmen nou tout. Mwen se vodou m ap fè. M pa site non pèsòn nan videyo m. Mwen pa voye pwen bay pèsòn. Mwen voye pwen bay vodou, sektè vodou a an jeneral, k ap fè sa ki pa bon, zak malonèt. E gen anpil moun tou k ap fè moralis. Gen anpil moun tou k ap fè pòz yo se direktè vodou, y ap kontwole sa moun ap di ki bon, sa moun ap di ki pa bon. Olye lè w wè yon moun fè yon bagay ki pa bon sou paj li, ou konn sa pou w fè? Ou menm fè l. Pandan w te wè moun nan fè l, si w wè yon egzanp, mètrès trase yon balèn, balèn nan pa byen trase, trase balèn nan sou pa w la, fason w konnen l lan. Paske tout ougan, tout manbo, tout bitasyon gen regleman pa yo. Ayibobo, babay tout moun, se sa m t ap di nou aprè midi.